Babekyou aktyèlman la a nan Paloma paske misye gen fanmi li rete la. Misye genyen de trè bòn relasyon avèk polisye k rele 34 la. Dakò? Dakò? Paloma se kote k pa manyen anyen frèt. Pou Babekyou te rann li nan Paloma, sa m pral di a grav. Sa m pral di a grav, medam, mesye. Wi Ayiti, jan m te di sa avantyè la, sanble moun ki pral delivre Ayiti yo poko fèt. Men sa pa anpeche tout nèg ki renmen Ayiti yo, n ap denonse, n ap pwopoze. Eske nou vle m ba nou enfòmasyon sa a? Se vre sa ap fè nou mal. Se vre n ap sezi. Se vre n ap etone. Se vre nou ka pipi sou kò nou. Se vre nou ka twalèt sou nou. Misye bay tèt li non 34. Mwen rezève m pa site non polisye a, nèg pa m, m pa site non polisye a. Ou konprann? M pa site non l. Men, misye gen non 34. Ou wè peyi a, genyen yon machin ofisyèl ki ta sipoze al pran Babekyou, deplase l Dèlma 6 pou al mete l nan Paloma. Paske la a, m pa kwè ke gen moun ki konnen si misye nan Paloma. Bon, piske 34 son polisye, li ka toujou gen relasyon ak Babekyou, piske Babekyou son ansyen polisye. Li a byen presize, polisye 34 la, misye pa vòlè. Misye pa vòlè, misye pa vòlè. Men son nèg ki pa manyen anyen frèt. Depi w se vòlè, ebyen w ap mouri. Gen yon machin ofisyèl ki ta dwe al pran Babekyou lakay li nan Dèlma 6 pou ale nan Paloma. M pral di w rezon an. Nèg G9 yo, par le biais de Krisla, Krisla deklare nan Platon Tibwa, si Babekyou ta gen yon cheve nan tèt li ki rache, Y ap montre Jovenel e phtk ki longè yo peze. Mwen, mwen m di, m son nèg ki mache nan nwit paske mwen menm se nan nwit m vole. Paske mwen m konn koze. Mentnan, bagay la ka parèt tèlman twò sispèk, yo pran on machin ki make polis, men ki soti anndan palè nasyonal vit tete. Al mennen misye repoze nan Paloma. Gen 2 rezon. Gen 2 rezon. Te gen yon deba k te fèt o nivo direksyon jeneral lapolis la e le pouvwa. Paske dosye a kòmanse fè eskandal lè lapolis te atake Izo Bisantnè, anpil moun te kòmanse ap poze kesyon, kòman fè yo pa ka atake Dèlma 6, kòman yo pa ka atake Tibwa, kòman yo pa ka atake Baz Pilat? Mentnan, Lapolis te deside atake Dèlma 6. Krisla deklare, Sa m di w la, ou wè la, ou wè sa m di w la? Sa m ap di w la se levanjil. Krisla deklare, le numéro 1 de G9. Si lapolis ta gen dwa pile baz Babekyou a nan Dèlma 6, ebyen sitiyasyon an ap agrave. Sa w wè yo te al fè nan baz Babekyou a, se te yon similak. Se te similak. Se te similak. Nan lè a, Babekyou te la, Dèlma 6. Men, pwiske gen lòt estrateji, e kanmenm Léon Charles, menm si li vin regle yon pwoblèm, li vin regle kont pou pouvwa a, misye ta vle montre avèk la repiblik ke l gen volonte pou l konbat gang. Men atansyon, gen de gang ke w pa ka manyen. Paske Jovenel ap bezwen nèg yo 7 fevriye. Ou sa ou fè? Lè Dorcéna remèt paspò a bay Babekyou, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen paske te gen yon direktè nan Pòtoprens, èske m vle site non l? Misye nan leta a, èske m vle mwen site non l? Èske n vle m site non l? On direktè nan Tèt Kale, misye te genyen avèk li, avan yo te swadizan fè fim Dèlma 6 la, Babekyou anndan machin li. Dakò? Ou wè sa m di la a? Sa m di la a se koze bon mamit. Kounye a, mande Jeantel Joseph pou mwen, kisa Babekyou t ap fè anndan machin li sou Dèlma a? Mande Jeantel Joseph, le directeur général de ANAP. Asosyasyon Nasyonal Pwofesyonèl Malfektè, m pa konnen. Asosyasyon Nasyonal Lougawou Malfektè, m pa konnen. Mande Jeantel Joseph, kisa Krisla t ap fè nan machin li anvan atak swadizan Dèlma 6 la? Dakò? Mande l pou mwen. Yo oblije deplase misye. Y al mete misye poze Paloma. E m di w Paloma sa a, li twouve l nan Dèlma 31. Mwen, mwen, mwen m pa konn la. Mwen m pa konn la. Men mwen menm, mwen m di w se nan nwit m mache, se lougawou m ye, mwen jwenn koze. Jovenel pa ka rete. Jovenel pa ka kanpe. Eske swadizan nèg ki di yo te militè se de jèn k ap chèche ti djòb ki te twouve yo pa egzanp Lamanten, e Kanaran 3, eske nèg sa yo plis danjre ke gwoup G9 la? E ofiramezi m wè gwoup G9 la ap ogmante, paske m wè gen de moun ki deside delibereman, volontèman ap defann nèg yo. Dakò? Sa se klè! Sa se verite m ba w la. Se verite m ba ou. Atèl pwen, lè mwen menm, avèk retwovizè mwen, oubyen avèk, m te ka di w, kòman sa rele ankò? Ou konprann, vizè moun k ap bay byen lwen yo, m pa konnen. M ap gade Babekyou anndan machin nan, chita bèl poze avèk Jeantel Joseph. Nèg Bsap la. Donk kounye a, di m kisa n ap fè a peyi a? E polisye sa podyab pap ka manyen Babekyou dayè se yon ansyen polisye e misye se polisye se nòmal lap toujou jwenn pwoteksyon misye. Lap toujou jwenn pwoteksyon misye. Mèsi anpil Ayiti peyi spesyal. Bon, kounye a, si lapolis bezwen Babekyou, se pou y al chèche Babekyou menm nan Paloma. Gen 2 Paloma. Gon Paloma Kafou, gon Paloma sou Dèlma. Se sa k sou Dèlma a se yon geto. Al jwenn misye la, Dèlma 31, ou pran machin rantre anndan. Yo di m gon legliz anndan tou wi, m tande e legliz sa rele e Dieu est amour, m pa konnen pou kiyès li ye. M pa konnen, m pa konnen pou kiyès legliz sa ye. Na di m pou kiyès li ye, yo di m se sou yon tèt mòn, Dieu est amour, m pa konnen pou kiyès li ye. Eske se yon jeu yo fè la? Oubyen, m konprann, m pa konnen se yon makò, m pa konnen. Dakò? Nou se Radio Intrépide International. Donk ke lapolis kounye a met grenn nan mouda li pou l al chèche Babekyou, mare l dezel! Epi pase pran Jovenel, pase pran tout rès gang yo tou, al flanke yo nan palè nasyonal. E, nan penitansye nasyonal. Paske vòlè pa genyen de chwa. Swa w mouri, bon, m pap di repanti paske vòlè pa ka repanti. Se swa w mouri oubyen w al nan prizon. Sa se klè. A wi! Se sa ok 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 se yon legliz ame selès bravo haa ou konn sa trè byen ou konprann sa vle di m ta la m ta la ou konprann m wè legliz la se vre men men m pa konn legliz la ou konprann m wè legliz la paske m di w talè a mwen t ale nan zòn nan m al m al m al paloma m al gade pou m wè sa k pase ou konprann men mwen jwenn koze Asline Jean Baptiste, vis delege phtk vyole a, m pral ba nou on lòt ti enfòmasyon de plis. Sa a n pa t konnen. Ti fi a efektivman gen 14 an. An mwa de mas l ap gen 15 an. Paske la a. Antèn mwen, enfòmasyon ke m jwenn, l ap genyen 15 an an mwad mas. Alo, bonswa. PDG. Chèf. Sous enkoni, tande, manman misye bèl e byen mouri, tande. Wi, wi, li mouri, wi. Li mouri. Li mouri. Manman misye mouri. Manman misye mouri. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen pa gen pwoblèm. Kontinye avèk Jeremie an la. One love. Mèsi. Se sa. E se sa. Donk, demwazèl sa ap genyen 15 an an mas. Men pou kounye a l genyen 14 an. Ti demwazèl sa gen 14 an an, li gen yon timoun 7 mwa. Timoun 7 mwa la l genyen an, se kadejak yo te fè sou li ankò tou. Atansyon! Li pa lekòl. Atansyon, li pa lekòl. Wè, pandan yo fè kadejak sou li a, m di w wi. L ap bay on timoun tete, li genyen, timoun nan genyen 7 mwa. Epi, se, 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 se on timoun ankò kadejakè. Eske nou vle tande sa a? Asline Jean Baptiste, Dechalvore, oubyen Dechalbore, Pa! Vis delege a, ebyen efektivman, se li genyen 7 mwa.